Samsou ak Laza, se de ti nèg entèlijan. E y ap met may, y ap bèl bra chak jou pou yo ka fè kòb la. Oh, talè cheri. Sa gen la? Yo pipi kenbe m pou al fè sa. Yo, m ap vini, m al fè ti pipi la. Ah, ok. Tann mwen ou menm. Ou kite Senmak la, e sa w vin fè bò isi a? E mwen k mennen w nan bouk la. Ou wè m te kite vil la pou ou? Hey! An se ou k mennen m bò isi a, kòman ou te mennen m nan? Anben, ou pa ka ban m danje? Mwen k ap ba w danje a? M kite vil la pou ou vin la, ou k konn sa w vin fè men. Enben, w ap ban m limit bò isit ou? Sa w ap di a m pa konnen non. Sa m ap di a ou pa konnen ebyen n ap wè. N ap wè. Konnen. Ee, e pou sa w wè bagay yo, ebyen n ap ale. Mwen ki bagay w ap pale a? Oh, sa nou gen la mwen ap fè diskisyon sa. Gade. Meni, chè, meni. Se bèl ti rad, man. E lè n ap pran rad yo l sere yo. O e lè m pral lavil pou m mete yo. Fè m ap mache nan bouk la nenpòt ki jan. An menm tan, l al lavil la la. Li byen bon, wi. Ay, m pa t ap ka mete rad sa yo, men tann dat sa la, li al di m l ap vin wè. L al wè matant mwen, li pa janm ka vini. E m kòmanse pa gen kòb nan men m nan bouk la. Menm manje m prèske pa ka manje, ti sa l te kite nan men m nan kòmanse fini. Ba Elena sa ban m pwoblèm wi menn. Sa, pase bout kout jodi a la. Fanm nan la. Non e pa anyen non, de bagay kowona map pale avèl, m dil gen pa gen kowona Ayiti, m di lap dim gen kowona Ayiti. Bon ba wa konnen madanm ou renmen fè diskisyon wi, li pale anpil wi. Bon, bon. Men sonje m te di w pou fanm sa a, m prè pou m tiye nenpòt moun. Ou jalou twòp wi bòs. Ah monchè, menm yon mouch ki poze sou li m touye l wi. Enben Woubi, so m avè madanm mwen la m pap tèlman rete non la. Pa gen danje so. N ap ale. N ap ale menn pou m vin ba w tout pase mèsi avan. Alèz wi bòs la. Ok. Merde. Sa manzè vin fè nan bouk la la? Kite vil la pou li menn. Tout kote, manzè tounen yon gougoun nan bouda m. Wè men a Neldji kite mouda m repo. M te byen renmen manzè. M te byen vle pou manzè avèk Neldji menn. Pou l pa nwi sante m avèk Erlou menn. Sa pa vin ban m danje la. Oh. Men sa e pa bout kout. Oh, Sandjina. Oh, papa. W ap byen pase, m pa ka wè w. Ah, ou konn bagay yo. Bout kout poze l. Oh, ala fre w fre papa. Sa k pase? Oh, m te di w m gen rad wi. Elena t sere rad yo ki pa vle m mete yo. E lè m pral lavil pou m mete yo. Oh, ebyen sa k fè l pa t konn vle w mete yo la? M pa konnen non, ou konn kòman fanm ye. E li t lave pou mwen, li t pase pou mwen. Li bon wi. Sa k pase menm depi lòt jou m pa wè w. Mwen renmen fason lan wi, mwen renmen. E wi? M felisite w. Ebyen, chak jou m ap mete l kounya. Chak jou? Wi. Ebyen ok. Bon. Kilè w fè m kado chemiz sa? Chemiz la? Wi, si w vle. E rad Elena sere pou mwen pou lè m pral lavil. Sa ka rive ou ka fè m kado l so. Ebyen, pa gen pwoblèm, m ap ba ou l. W ap ban mwen l? Ok. Aprè sa, ou menm wi m te bezwen la. E vre? Pale avè m non. Yon koze m t ap di w. E vre? Ebyen, di m koze a non. Yon ti kòb m bezwen la. Kòb? Paske bagay twalèt mwen yo fini, m bezwen achte. E ou gen chans wi. E vre? M gen yon moun ki dwe m yon kòb la, moun nan fèk rele m pou m al dèyè kòb la la. Waw, kote l, kot kòb la? Pita cheri, pita m ap pote l ba ou. Ah, cheri, pa fache. Pita l pa nan pòch ou la? M pa gen kòb sou mwen la. Oh, ban m gade, oh. M pa gen kòb cheri. Si m te gen, oh, pou mande m li m pa ba ou. Oh, ou mèt mwen fouye pou wè. Vire, vire, vire. M pa gen non. Fò m gade. Ah, ok, ou gen chans. Men sa m ap fè. M pral dèyè kòb la pita epi m ap di w. Di m kibò w ap ye pita epi m ap pote l ba ou. Pita. M ap lakay la wi. Ou lakay la? Nan kilè? Talè la, pote l ban mwen al kot moun nan. Ebyen ok, m ap pote l ba ou. M ap tann ou wi. Pa gen pwoblèm. M konte sou ou. M di w. Sa w ap fè la? W ap tou desann anba? M ap fè yon ti lè la toujou, apre sa, m ap pot kòb la pou ou. Men m ale. Moun nan gentan rele m, m al dèyè l, m pral dèyè l talè epi m ap pote l pou ou, tande. M ap tann ou wi. Enben oke. Enben oke. M ale. N ap wè talè? Yes. Enben oke. Sa bon bagay mesye. Men fanm nan vin mande m kòb, m pa gen yon goud. Menm kòb m pa gen pou m manje mesye. M pa wè kisa m ta al fè la non pou m ba fanm nan kòb la la. E pito se mwen l mande olye se lòt nèg li mande. Imajine w mwen menm fanm nan, fanm nan ap mande m kòb. Sa pa anyen. Si se yon lòt nèg li mande l la e avantaj l ap ba nèg la sou mwen. Fò m fè yon jan m ba fanm nan kòb la wi. M pral lakay la, nenpòt bagay m jwenn lakay la, m pral peye l nan plat m ba fanm nan kòb la. M pa konnen si se ba Elena m jwenn tou. M ap fout tout nèt nan plat m ale pas. Fanm nan mande m kòb, fò m degaje m ba fanm nan kòb la. Fò m fè yon jan pou m desann nan jaden an paske pou m prepare jaden an paske jaden an te plen raje, fò m fè tout mwayen posib pou m al netwaye jaden an. Sago, m pa konprann, m pa nan sa l yo la. M pa konprann sa w fè a. Epa w al wè Elou, w al obsève Elou, poukisa? Mwen menm cheri? Oh. M pa, m pa, m pa. Kòmsi si yon moun ap pale avè m, se yon pwoblèm li ye? Bon, ki moun ki di w bagay sa a? Li k di m sa. Si. Bon cheri, m pa ta. Lè l t ap pale avè m nan, w al bare l nan wout pou w obsève l. Ban m di w, ban m di w. E pa anyen, e pa anyen m te di demwazèl la non. Sèlman, mwen te jis al fè yon ti pale avè l, men se pa anyen de mal m te di l. Ou konprann? Tou senpleman, lè w t ap pale a, So m tap tande tout konvèzasyon w tap fè yo, so ou konnen mwen m pa renmen lè w tris la. Se sak fè ke m tal pale avè demwazèl la pou m konnen kisa kisa l te gen ou menm kisa oubyen ki konsèy li tap ba ou de sa. Okontrè, li vrèman ban m yon bon konsèy paske li wè m tris, li pale avè m, li fè m dezannwiye panse m. Men fò w konnen sa cheri, paske tout bon konsèy se mwen ki pou ta ba ou yo. M pa panse ke Si ke ou ta bezwen yon konsèy, se nan men moun pou ta pran konsèy la. Menm si se yon timoun li ye, li ka ban m yon konsèy, paske li wè m tris. Ah, mwen m pa di la. E sa m ap andire a, li konnen sa m ap andire a. Cheri, se mwen ki pou ta di w, se mwen ki pou konnen kisa w ap andire. Paske ou wè m al dèyè, m al dèyè ti eleman an pou ou, se paske m pa renmen jan w ye. M pa renmen pou w tris. Se sa k fè m al chèche l ba ou. Sèlman kab sou m konn se koko ye. E papa! Ou pral bezwen bay moun plis zoklo la, w ap fè koken. Ale m pa. Mwen m ap fè w bobo tèt ou an wòch. Bat kò w. Tonton Palmis, de zoklo. Kòman tonton Palmis la? W ap di yonn? Ou konnen m egare, w ap di yonn. Enben oke, wi, de zoklo. Sa w jwe? De zoklo m jwe. De zoklo, w ap di, ou pa gen de zoklo, w ap di sa w jwe a. Bon, m pa gen de zoklo. Sa w jwe, tonton Palmis, sa w jwe? M jwe sou tonton. Si se sou tonton. Si se sou tonton oubyen Palmis? Si se sou tonton, jwe. Tonton jwe? Jwe non men! Wouloley! Palmis! Palmis, travay tèt ou, de zoklo. M mande w si se sou tonton pou m jwe. Ou di tonton jwe papa. La pou bay wi la. Kòman la pou m bay la? Woy! Sa repete papa. Ale, ale, ale. Li repete. M kontan wi, wouloley! Wi non. Wi. Wololoy. Kat zoklo. Wi. Leve men w. Kat zoklo, papa. Kat zoklo, sa w jwe? Kat zoklo. Gade sa w vin fè nan lavi m la. Kat zoklo, sa w jwe? Oulala. Kat zoklo. Kat zoklo. Jezi 1, Jezi 2, Jezi 3. Fè m pa pran zoklo non Jezi. Palmis e tonton m te jwe talè a. Kounye a w jwe palmis. Jwe. Ou jwe palmis. Jwe papa. M pap trayi baz. Men tonton, m pap trayi baz. M pap trayi baz. Palmis ou te jwe. Palmis ou te jwe. M di w, m di w, m di w gen palmis men e tonton m te jwe talè a m pap trayi baz. Pare, kat zoklo. E sa te jwe. E pa konsa m te pare papa. Elou pa t ban m yon move konsèy. Bon, ban m di w cheri. Se afè legliz li t ap pale avè m, li pa t ban m yon move konsèy. M konnen sa. Ou konnen, si ta pou gen yon konsèy pou ta bay, se mwen menm ki ta pou ba w konsèy la. Paske, m pa wè ke si toutfwa ke ou gen yon pwoblèm, se Elou ki pou ta vin eksplike w. Menm si m pa t konnen sa l t ap di w la se pou byen, men m konnen ke si ta pou gen yon konsèy se mwen ki pou ta ba ou l. Epi tou, cheri, ou pa wè depi lè w ap pran konsèy nan men moun, ou pa wè kòman w chanje avè m nan kay la? Kòman m chanje avè w? Oh! M ap panse avèk pitit mwen m pa genyen. Kòman m chanje avè w? Ou chanje avè m? Paske. M ap panse a pitit mwen. Swiv sa byen. Ou pa wè chak moun, m konnen ke ou gen pwoblèm nan se vre. Ou pa wè chak moun w al eksplike bagay sa, ou pa wè ou vin tris, e lè w tris la, sa vin enfekte sou mwen menm tou. Ou vin chanje avè m konplètman anndan kay la. M p ap janm pa tris non. Paske se yon pitit m pèdi. M p ap janm pa tris. Mwen menm, ki fè ke m te pale avèk demwazèl la, m pa di l, m pa di l anyen, cheri. Sèlman, mwen jis pale avèk demwazèl la, mwen di l konsa kijan de konsèy ke l t ap ba ou, paske chak fwa ke yon moun ba w yon konsèy, se tris ou vin tris, epi mwen menm, ou vin chanje avè m nan kay la. M pa chanje avè w, m ap panse a pitit mwen, kè m pa kontan. Paske vivan konsa pou yon moun pran yon pitit nan men w, li kouri avè l, ou pa konn si l moute, ou pa konn si l, ou pa konn si pitit la la, ou pa konn si l pa la. Mwen menm doulè a nan kò m. E pa fè m sa ankò, lè yon moun ap pale avè m pou w pral obsève l, pa fè m sa ankò. Men cheri, men lè konsa e mwen, e pou mwen, e pou mwen li pa bon. Ki bò pou m. Bon, m dèyè tèt mwen. Kapsou! Pa non. Wouch! La, oh. Woy, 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 wouch! Woy! Ban m ba w yo la la. Woy! Ban m ba w lòt la tankou jikòs. Wouch! Wè. Ay, bout bagay sa nan tèt ou. Ale, pike m non. Pike m, pike m, pike m. Kapsou sa ou. Pike m. Kote w ye, kote w ye? Ou lè. Ah, m pa dakò sa w fè a, papa. Pike m. Palmis! Palmis! Pa leve men m! Palmis! Talè! M pa pran! M pa pran! M pa gade jou a non. M te di m pa pran talè a, kòmsi. Oh! E jou a t ap pike menm pou m te pran? Pike non! Palmis! Palmis konbyen joklo? Tonton! Pa menm sa! Ou pike jou! Tonton! Tonton pou e tonton e! Tonton m jwe papa, tonton. Ebyen m pa pran. Ou pa ka boukote marenn sou mwen la. Wèl. Pike. Palmis. Konbyen zoklo? De zoklo. Men. Tonton. Wèl, kon gen yon di ou pa bay. Pa. M pa ladann papa. Sa va bon non la flay. Wouch! Wi. Fay. Tonton. Konbyen zoklo? De zoklo. Fè koken. Fay. Woulala! Pay papa. Wouch! Wouch kisa? La gen bèl frechè. Si m te wè pitit pa m nan, m te voye achte mayi jou dènyeman an. Sa fè m byen menn, m ta pale a misye lòt jou, m fè yon gran erè. M voye misye, m pa pale a misye menn. Misye ale. Ala kote fè frechè mesye. Bèl pyebwa. Oh, patwon. Oh, sa k gen la piti? Ou te ban m kòb lòt jou a. Ya men, e pa m ba ou men depi lòt jou. Ah, matant mwen pa vle m sòti non. E pa ti fou ye menm, e matant ou pa vle w sòti menm. Di moun nan zòn nan, nan zòn nan pa bon, li pa vle m sòti. Monchè wè menn, an palan de sa la menn, sigarèt mwen tou fini menn. M ta pou al achte yon ti sigarèt pou mwen men non, m gen lòt bagay pou m pale avè w. E pa pwoblèm non patwon, ou mèt pale avè m wi. M panse m te gentan fin fimen sa m kite l menn. Men n ap pale menn. Aprè sa menn, kòman w rele menn? Maki m rele, Maki. Ou rele Maki menn? Wi. Aprè sa, kiyès w ap viv menn? W ap viv avèk manman w? Non, m ap viv avèk matant mwen, li rele mant Veve. M t ap viv Savann a Wòch avèk on lòt matant mwen. Men, avèk lòt matant mwen m t ap viv la, li di manman m te mouri depi lè m tou piti, epi tonton m Aldè, tonton m se mari mant Veve, wè m vin ap viv avèk mant Veve isit la. Jis nèg Savann a Wòch ou ye menn? Wi, e la m sòti wi. Men aprè sa menn, m pa konn si sa ap deranje w menn, pou jan ke m wè w menn, m renmen fason m apresye w. M pa konn si m te ka achte kèk pantalon pou ou menn avèk kèk mayo. E m pa konn si granmoun ou p ap fache si yo ta wè yo nan men w. Enben oke cheri, bagay sa pa bezwen rive jiske la, ann kite bagay sa, m panse ke pou nou pa, pou pa tèlman fache. Ebyen pa janm fè m sa ankò. Enben ok dakò Lè w wè strès pitit mwen nan tèt mwen, pa vin pale avè m menm sou lòt pawòl la. Lè yon moun ap pale avè m, ou pa konn kisa l ap di m. Okontrè se nan byen moun nan ye. Pa janm fè m sa ankò. Lè moun ap pale avè m pou w pral bare l nan wout pou w ap fè l obsève l. Kòman sa? Enben ok cheri, pa gen pwoblèm. Ann kite sa, ann kite sa. Kyèt! An? Se konsa demwazèl la antrave m la devan madanm mwen? Enben ok, pa gen pwoblèm, m ap kwaze tann li. M ap kwaze tann li. Ban m antre anndan. Chita, met mouton atè. M p ap jwe a nèg konsa. Met mouton, ou pral fè zak sou mwen. Hey, lè m ta genyen tou pou wè. Enben. Palmis. Pa gen pa bay, palmis. Konbyen zoklo? De zoklo. Pa gen pa pran la menm. Bay, bay. Men m gen ou ka tou kanpe. Ou ka tou kanpe. Ou ka tou kanpe. Men vin jwe, vin jwe. Ou ka tou kanpe. Vin jwe. Palmis. Hein? Palmis. Konbyen zoklo? De zoklo. Men tenten gen mouton. Ou pou kanpe fwa. M p ap kanpe pou ou ankò menm. Ou pou kanpe. M p ap kanpe pou ou ankò menm. Palmis. Gade pou wè si m p ap genyen kounye a. Ou fidèl. On sèl jou pou kenbe la. Wouch. Bay! Mò, ou w ap fè m pèdi jounen an yon sèl bagay. M di w an n a kite jwèt la demen. Ale non. E mwen ap gad so a, e mwen ap gade, rewoule, rewoule. Tonton! Pa gen bagay! M fè pa w. Ann ale nou kanpe m fè pa w. Ban m kite pou ou. Ban m 5 goud mwen ta fout vòlè l. Gade pou wè si m pa fout remèt ou ba yo. Gade, gade pou wè. Gade pou wè. Matant mwen p ap kontan non men depi w achte l pou mwen m ap pran l wi. Paske wè sa w wè k sou mwen la on zanmi m ki rele Woubi ki abite nan zòn nan ki fè m kado yo. Epa ou sonje lòt jan w te wè m lòtrejou m pa t bon menm non. Men aprè sa menm kisa w manje menm? M manje lè matant mwen fè, lè matant mwen fè yon bagay m manje. Konsa tou m konn pa manje lè pa gen anyen. Ebyen menn pa gen pwoblèm. M ap fè yon bagay pou ou. E m ap achte rad, e m ap achte pantalon, mayo pou ou. M t ap kontan wi. E m ap achte bagay pye pou ou, m ap voye w yon lòt fason. M konn matant mwen p ap dakò men m ap pran yo kanmenm paske gen kèk ti mesye m wè nan zòn nan la yo fre mwen menm m pa twò bon menm non. Si e pa t Woubi la m pa t ap konsa. Pa gen pwoblèm m pral voye w sou mwen, demistifli a 3 zè m ap tann ou la. La a wi, m mèt vin kote w? A 3 zè. M ap tann ou la, vin kote m, epi m ap achte bagay yo, m ap vin avè yo pou m ka ba ou yo. E pa gen pwoblèm, mèsi anpil. On bon nèg ou ye. Pa gen pwoblèm. On bon nèg ou ye. Lòtrejou ou ban m kòb epi ou di demen w ap ban m rad. Pa gen pwoblèm. Nenpòt sa w mande m tou pou m fè pou ou, m ap fè l. Paske se on bon nèg ou ye. Anben ok men. Ben dakò, pa gen pwoblèm non. Respè. M ale. Ok zanmi. Dakò. Ti yon sal menn. Genlè moun yo maltrete misye yo pa achte anyen pou misye e misye nan sans mwen. E mwen m pa nan m pa nan eta sal konsa m ap oblije achte rad pou misye m ap achte bèl jean pou misye m ap fè piti an frè menn. E pou m fè street li avè l. Onè. Respè. Sa gad koulè bonm Sandjina mesye. Bonswa. Bonswa. Mezanmi gade. Kòman w ye? E pa mwen, gade m te kite bonm nan deyò a. Mwen la wi. Oh. W ap fè manje? Non, m pa t ap fè manje non. Bagay la m pot pou ou la. Konnen bagay yo pa bon pou mwen la. Oh. Bon mwen nan. Mèsi wi. Ou pa kontwole l? M kontwole l. Bon bagay wi ye. Oh, ou konn sa k bout kout la? Moun serye wi. Depi se pou ou. Afè pa m ou ye kounya. Depi se pou ou, pa gen sakrifis m p ap fè. Nenpòt sa m bezwen m ap tcheke w. Men pa gen pwoblèm non. Kilè n ap wè ankò? Ah, m la wi, w ap toujou pase kote m. W ap pase kote m pita epi n a pale. Ah, m pa pral lakay ou. W ap pase kote m paske m toujou la. Enben pa gen moun la. M ka tou antre? W ap antre wi, men se pa kounya. Pou mwen t ale. Ki bagay pou ke w pa vle kite m antre a la? Mwen ale, depi m bezwen m ap rele w. Konsa menm? Depi w bezwen m w ap rele m? Ah, sa gen la bout kout. E sa m rayi avè w la wi. Enben ok. Ale non. N ap wè. N ap wè. Depi m bezwen w m ap tcheke w. Ok. Ok, afè pa m. Mesye, gad jan m bon sou li. Hey, gade misye pot kòb la ban m vre. M ap kale tèt ou nèt tande. Kounya m pral pote l bay Sondji. Hay. Lam polo, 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 lam polo, polo, lam polo, polo, lam polo, polo. Hello! Wè? Depi yè w ap fè m fè jalouzi. Wè m pa, ou pa konn menm avè m. M gentan fè jalouzi pou ou? Sa k gen la jalouzi pou kisa? Sa w ap kale je sou mwen an? Sa w gen? Depi kilè m wè w? Oh, sa w pale fò konsa? Ou nan kont? Oh, mwen devan lanmou, m tankou se loray wi. Ki lanmou sa? M ap goude sou ou, m ka menm boule w wi. Ayayay. Hein? Ale non. Kote w te ale m pa wè w? Kote w te ale? Poukisa? Poukisa w bezwen konn kote m t ale? Ebyen, e pa boul dous ou m ye ankò? M t al Senmak. Sa w te al fè Senmak? M te ba w lòd pou w al Senmak? Ah bon? Fò w te ban m lòd avan. Mwen wè, mwen m se sèl nèg. M ka fè kè w wonfle a kout pwen wi. M pa nan rans non. Kote l pral a bagay sa yo? Sa pou fè bagay sa yo la? Sa m fè yo? Mwen kòm lanmou m nan pouri nan kè m pou ou, m ba w sa. Lanmou pouri nan kè w ap bay pouri. Se prèv de l'amour, hein, li pouri. Tande, rete bagay. Voye bagay w ap jete. Non. E ou konnen, depi maten la, m pa ko manje kounye a, m vin chache lam sa yo m al bouyi. Sa yo pa bon non, ou pa wè e lam popot yo, yo pa bon non. E yo m renmen wi. E sa k nan pòch pa la ankò? Wololoy, hello, fèmen zye w! Oh, w ap dòmi? Kote chita? Ti kaprichè k ap pran m la wi. Sa k ap pase w la? Ti dòmi k ap pran m. Sa k pase? Kòman jounen an te ye? Anfòm wi, m pot bagay la pou ou. An te ye? Wi. E vre? E vre? Ou wè kote m mete l? Ou ka. Oh, mèsi baby. Oh, je t'aime plus. M te di w konsa, nan nenpòt sikonstans m ap la pou ou. E vre baby? Wi, ou pa kwè sa? Ah, an pasan, depi w wè bagay yo bon la baby, depi w wè m ap, tankou egzanp, ou konnen depi w wè m pral jwe nan yon pwogram, so se, yo bezwen yon moun ki pou pèfòme avè m, avèk manadjè m. So depi w wè yo ban m opòtinite sa, m ap fè w vwayaje avè m, m ap ba w viza. Waw bebe, m kontan. M ap fè w vwayaje, m ap fè w vizite tout mond lan nèt. Yon fwa ke m pral yon kote, so m ap ba w viza, so pou w ka patisipe avè m. Waw. Ou tande? L ap fè m byen anpil wi. Ah. M pa t panse si m t ap wè w la non. Oh, m te di w konsa m t ap pote bagay la ba ou. E vre? Ou jwenn li rapid wi. Si m jwenn li rapid. M panse w t ap pran plis tan. Son sakrifis m fè la wi. E vre? Ah, merci beaucoup. Sa ye la? Pa gen non, dòmi k nan zye m mwen. Ou pral lakay la? M pa pral dòmi lakay ou? M ale. Pa gen moun lakay ou? Pa gen moun lakay mwen non. Ah, nou ale. Je vais montrer quelques surprises. Hello! How are you, girl? Let me why. Let me why. Listen to me girl. English m ap pale avè w la wi. Se bon. E bon pa fèmen je w. Ooh. Rapid non. Ah, wè, e prèv la wi. La loi d'amour ne juste pas. Sa m pral fè a tomat sa? C'est un sourire, preuve de l'amour. E bon jete lam ou yo. Oh, mwen lanmou pa ka fè m bliye vant mwen non mwen. E pou lage yo atè. Manje l devan m nan non. Tomat li rele wi, tomat. Oh! E prèv de l'amour, e pòm wi m ba ou. Nèg lavil bay pòm, nou menm nou bay tomat. Ebyen al boukannen lam ou epi rache tomat la mete sou li manje avè l. Mwen tou kri m manje tomat. Ebyen manje l non. Ooh gad on ayisyen. Lè m di w sa, mwen m renmen w anpil wi. M santi sa m wè sa. M vle fè 15 pitit avè w. 15 pitit? Wi. A kiyès? Avè w. Konbyen pitit manman w genyen? Mwen? Lò di talè m bay manman. E ou panse fè 15 pitit avè m? 15 pitit. Youn ap senatè, youn ap depite, youn ap prezidan, youn ap kidnapè, youn ap chofè moto. Gade m byen pou wè si wè m ka fè tout pitit sa yo. Epi w pale m de kidnapè ankò. Youn ap kadejakè. Youn ap kadejakè. Pa yon lè m ka rete. M ka manyen w wi. M ka fè kadelaza sou ou wi. Enben, Laza o, m pa rete twòp. Mesye! Mouton kòmanse pouse plim papa. M byen manje. Sèlman piga e krèy ou sot fè Senmak non. Sa rele krèy la? Hein? Sa rele konsa? W al Defaz. M ap teke djòl ou tande Laza. M tande w ap di w sot Senmak. Mwen lway boulèt chan mwen menm. Lè m gen fanm mwen mwen menm. Kè m anfle dèfwa pou li wi. Mesye gad pa sèl. M ta gen fanm sa. M ap antre vil breken anndan vitès li anndan motè l. Ooh! Li t ap pran mòn Milboro nèt. Lè sa e frison k ap moute l. Frison! Laza! Gad kale sèl lòt bò a. Lè w al pran desizyon mwen fò w pran reyalize. Fò w pran reyalize. La m polo, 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 la m polo. Èske se yon bon ide pou m fè sekrè avèk yon pwòch mwen? Hum? Shit. Di ak pwòch ou tout sa w vle, tout sa w ye. Li bon, men l konn koz mò w. Fè sekrè se bon bagay, men lè l devwale li gen santans li. Paske depi verite fè aparisyon l, ou menm ou parèt pou koupab. Ben nan ka sa, kisa pou m kenbe? Ou dwe viv depann de ou sèlman fouye konnen kiyès ki pwòch ou e ki tip li ye. Haa! Genyen ki la pou byen ou, men konsa tou, genyen se dlo poze yo ye, depi w antre, ou nwaye. Gadon tenten mesye, lage lè an te yon. A mwen menm sot wè kap pale avèm ankò la. Hein. Lòt chita la non. Dat m la m pa janm wè misye menn. Piga e manti misye ap banm non menn. M ap tann toujou pou m wè. Oh, misye te gentan prezan wi. Chè, m la yon bon ti tan wi. Monchè w alè. Bon, m panse w pa t ap vin ankò la, m gentan ap di e manti w ban mwen. Monchè eskize m men, m te gen yon bagay m t ap regle men. M gen yon bagay m t ap regle, m wè w boure, genlè fout bagay yo ban m wi. Monchè m pot bon pou ou. M pral byen pase. M pot bon pou ou men m panse ke te gen yon moun ki vin kote m. Depi w te di m sa, depi w te gentan di m sa, sèke ou p ap ban m manti. Non, pa gen manti nan sa men. Ban m wè yo. Sa wi. Monchè, m pa gen chase. Depi yo pwòp mwen. M pa gen chase non men. M panse ke w ap fè yon fason pou jere w. M p ap gen pwoblèm. M ap annik mete yo, kenbe yo nan men m la, mete yo anba bra m. Oh! Monchè men. Pou mwen tout bagay sa yo wi. Tout nèt. Mesye. Kenbe nan men w men. Tout pou ou men. Jan m wè a, m p ap bezwen fèmen yo non. Kenbe frechè w non. M gade mezi w menn, m wè kòman w ye menn, m achte yo. Ou vre m pi fre ke tout nèg ki nan zòn nan la a. Pa drive yo menn, kenbe frechè w mete yo sou ou lè w fin benyen menn. Ou son bon nèg vre monchè, mèsi anpil wi menn. M konnen w renmen mango, pa manje mango avè l non piti. M p ap fè sa, depi m pral manje mango m prefere toutouni. Pa gen pwoblèm. Ou fre anpil wi. Mesye oo. Wè pa gen sa m p ap fè pou ou menn, ou son bon nèg wi papa. Gade, fè respè w tande. Humm. Fè respè w tande. Epi tou, pito m pa pale. Epi chak nan kè m pito sèl ki konnen gen bagay ou pa rantre ladan l tande. Kòman w ye? Mwen anfòm wi. Mwen chita la pou kò m, pandan m ap swe a m ka fè ti chita kote w? Wi ou ka chita. Bon nan pou Ay. Kòman w ye menm? Mwen anfòm wi. Mwen anfòm wi. Non pa m se Daendy. Erlo. Dakò Erlo, m wè w chita la byen tris. Ah, m pa gen anyen non, m jis ap poze mwen. Ou kwè sa, ou chita byen tris. M ka pale avè w? Non, m pa gen anyen non. Ben ok Erlo, kòm m wè w nan zòn nan, w se yon timoun ki apa, ki poze, ou pa nan bank. Èske sa pa t ap yon pwoblèm si m ta zanmi w? Oh zanmi, bon m pa menm rekonèt ou menm. Premye fwa m wè w nan zòn nan, e w ap mande m zanmi. Oh se pa grav se nan bouk la m abite malgre m toujou fè ale vini al Senmak apre sa m tounen men se la m abite. E vre? Wi. Ki bò w abite la nan bouk la? Pi wo a la m rete wi. Pi wo a la m rete. Ou pa rekonèt Laza, Ti Kanmsou? M konn timoun sa yo wi. Men mwen m pa twò renmen mache. Anplis de sa m pa renmen fè zanmi, m renmen rete pou kò m paske m pa vrèman renmen jan moun nan bouk la fonksyone. Bagay sa yo. Wi sa w di a e verite se vre men ou konnen lè w se ti jèn oubyen ti jèn kote w ki zanmi w bagay sa yo lè w pou kò w ap strese ou ka fè w ka malad menm. Ah mwen m tèlman abitye pou kò m, m wè l pa yon pwoblèm. E pa vre, w ap wè chak maten m al fè ti spò, m te ka menm pase pran w pou n al fè ti kouri ansanm. Bagay sa yo. Pa gen, m wè nenpòt, wè nenpòt sa w bezwen, nenpòt sèvis ou bezwen, rele m. Epi m ap jere sa menm. Ah men pa gen pwoblèm non men. So m te di w sa, m renmen sans ou anpil wi men. Non pa gen pwoblèm. Ou menm tou ou se yon bon nèg wi menn. M apresye, m apresye sa nan ou pa janm bay manti tou non menn. Gade kijan w byen jere m la menn. Yo, yo fre anpil wi menn. An palan de sa menn, pa gen kòb pou m ba ou jodi an non. Non pa gen pwoblèm monchè. Ou ban m bagay ki vo plis ke kòb la menn. Pa gen pwoblèm sa. M pa prete non menn. Matant mwen ka ap tann mwen. M konnen li pral fè ti pale la lè m rive anba. Pa gen pwoblèm. Dakò. Respè. Kòmanse jwenn misye nan sans mwen menn. Kòmanse gate misye menn, achte ti rad pou li, fè misye byen fre, kòmanse misye kòmanse ap di m misye bon nèg bon. E kounya misye nan sans mwen pou sa m pral bezwen misye fè pou mwen yo, pou l fè l pou mwen. Ya men, ou bezwen moun fè yon bagay pou ou menn, ou pa, se ou k pou aji avan moun nan gen pou l aji aprè menn. Ok, n ap pale plis wi. Ebyen kounya w ka di m sa w gen paske m pa kwè jan figi w ye a la ou gen yon pwoblèm. M pa gen anyen non. Mennaj ou k ap ba w pwoblèm oubyen manman w? Non, m pa gen anyen menm. Poukisa w pè pale avè m? M pa pè pale, jis sèlman yon sè m gen, kòmsi m santi li chanje avè m pa rapò a jan n te konn ye, men apre sa m pa gen. Kòman l ap ba w move jan oubyen sa l fè w menm? Ah, kòmsi jan nou te ye m wè li pa konsa ankò, kòmsi li gen yon pakèt parabòl l ap di. M pa konnen ojis sa ke li genyen. Ou pa eseye pale avè l pou w konprann li, mande l sa l genyen menm? M ap fè sa. M te jis pran yon ti tan pou m panse sou sa avan mwen menm m te ka pale avè l. Apre sa m pale avè l. Men ou pa dwe kite sa pou tou twòp konsa non, se chèche pale avè l pou n ka jwenn solisyon an. Nou de a sèlman manman nou genyen? Non, jis li te vini vin fè de twa jou avè m nan bouk la. Ebyen, mèsi pou konsèy ou, m p ap twò rete non. Kòm m wè w sou wout ou ap tou fè. Ebyen pa gen pwoblèm non, n ap rewè ankò Elou. Ok, pa gen pwoblèm Elou. Ok, ou di non an e kijan ankò? Daindy. Ebyen ok, n ap wè yon lòt fwa. Dakò Elou. Dakò. Oh, matant kòman w ye? Oh, matant, poukisa w fache konsa? Ey, Maki! M pa konprann. Kot rad ki te sou ou yo? Ann pote kole pou Ayiti dekole. Dekole. Respè youn pou lòt ak sa yo n pral kòmanse. Fason n ap enjoy yo pral di se frè nou ye. Frè nou ye. W ap veye m ap veye w pyès moun pa frape. Bam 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 ak Laza ti kanm sou. Nou. Pral gen fete kanaval ane sa. Lajwa yo pote n ap bwè gwòg nou p ap sou. Moun pa regrete yon ti moman plezi. Sèlman 3 jou l ye.